Salut tout moun, byenveni sou paj ou a, jan ou konnen l deja ki se BJ Kòman Sante. Nou kapab remake depi avanyè ke vrèman mwen pa lage videyo, se paske rezon an, sante a pa vrèman nòmal, mwen gen yon grip avè m k ap sakaje m depi avanyè. Se rezon ki fè mwen pa vrèman lage videyo. Ebyen m di kèlkeswa jan sa ye, so fòk mwen retounen la pou m pote bèl ti videyo pou nou. Se rezon sa ki fè nou la jodi a kòm dabitid pou nou pote yon pi bèl ti videyo pou ou jodi a kote ke nou pral aprann ou 5 fè konsènan sèvo ou ke ou menm ou pat janm konnen. Vwala, madam e mesye, premye fè ki konsènan sèvo ke ou menm ou pat janm konnen, sèvo se li menm ki kontwole tout kò ou. Nenpòt sa ou genyen k ap pase nan kò ou, nenpòt ti malalèz ou santi nan kò ou, ebyen, se sèvo a li menm ki voye sinyal la ba ou ki fè ou ka santi ke malalèz sa. Dezyèm bagay sèvo ou li menm li fè nan kò ou, li ede memwa ou e pèmèt ke ou aprann. Se li menm ki ba w kapasite pou memorize e pou kapab aprann. Se sèvo a ki jere tout bagay sa yo ke ou menm ou pa t janm konnen. Twazyèm bagay sèvo a fè ke ou menm ou pa t konnen, li pwodui òmon ki pi enpòtan pou kò a. Katriyèm bagay sèvo a, li menm fè ankò, li sipoze dòmi ase. Sèvo sipoze repoze sifizaman. Se youn nan bagay k ap vrèman bon pou sèvo a. Senkyèm e dènye fè ke ou menm ou pa t janm te kapab panse ki vrèman enpòtan, ebyen egzèsis se youn nan bagay ki ede sèvo w travay pi byen. Madam e mesye, pa neglije fè ti egzèsis nou. Sa vrèman enpòtan anpil, anpil, anpil. Jan m toujou renmen di l la, si toutfwa ou apresye ti kontni videyo sa yo, ou gon grenn fason ou ka toujou ankouraje nou e sipòte nou, se toujou like videyo yo, pataje e si toutfwa ou poko abòne, abòne ak paj la pou plis videyo. Pa bliye, sante kò w se avni w. N ap wè ankò pou yon lòt pi bèl ti videyo. A la pwochèn. Bye bye.